fò m ta bat yon kat. Anvan m sòti la pou m wè sa k ap pase andidan lakay mwen, paske lontan, lontan, lè nèg te bezwen bat yon kat, ou te konn al a yon ti chèz ba mwen, m pa bezwen chèz ba. Ay, ago mèt koson fè Leyogàn Tomazo Azable di sa Kwadèboukè Matazi mannan Mongogo Pirikrinanm nou mèt Ibobriki. Ay! Yn pwen didanti reprezante si le mèt bitasyon. Ah! Atansyon! 7 17 sou pwen regleman, sou pwen arestasyon, patènèl e matènèl, 4 pwen de kadino. Ha! Reprezante pa 9 kawo. Ay! 9 kè. Valèt pa mèt, reprezante pa dyak. Valèt pa mèt. Ok. Ay, yn pwen didanti reprezante si le pwen de kondisyon darestasyon patènèl, matènèl, si le pwen darestasyon. Ok, valèt pa mèt. Si le pwen. A, trèf. Wa trèf. A, ti di wa kòmande w an detrès. Dakò. Bon nèg ka jwe nan defèt mwen. Pa gen pwoblèm. Ay! Ban m fon sòti la, pase fò m degaje m la pou m wè si m pa sòti. M al wè sa m jwenn pou m pote andidan kay la paske m pa ka degaje m pou m jwenn algo fò m met nan vant an m. Lavi a di w frape la louvri pou w, mache chèche pa dòmi san soupe. M pa foure men m nan sa k pa pou mwen, men m ap chache travay. Pa gen pwoblèm. Woy. Ay la di w. Se Ayiti w wè la, se yon bèl ti peyi li te. Men, bann mafya yo lage ladan l, yo kraze l nèt. Ona te gen yon lajan, yo kraze sa nèt. M ta al prete yon ti bagay, yo p ap ban m. Paske m pa nan chanm nan. Se nan sal la m ye. Se, yo ta mande, bon si yo ta prete m, yo ta mande m pou m remèt li. Bon, bon, gade nèg nan chanm nan, yo prete konbyen milyon, konbyen milya de lajan. Yo pa janm remèt yo. Bon, m pral wè sa k ap pase la. Ooy, vye senti a, vye senti a. Bon, pa janm mwen te kòmanse fè travay la, mwen pati. Bon, m al degaje m nan bwa pou m wè sa m jwenn. Lavi, lavi a fre, li pou m desann. Pase, m pa ka jwenn anyen. Fò m soti pou m chache yon bagay pou mwen si m pa jwenn. Pase, fò m met tèt mouton pase yo di nenpòt sa k ap woule la woule desann vin jwenn mwen. Pase m pa konprann anyen, lavi a di. Mesye, lòt jou m pase la, la potko pouse zèb non. Men kounye a la, ti tè sa m gen la fò m netwaye l. Pou m wè sa m va fè ladann pase ade pou nou ye la, depi ou pa netwaye l ou pa nan anyen k serye. Men bwa sou grin menm rete lè l ap mache lizyè sa. Gad kote wòch te ye. Wòch la te jis lòt bò. Bwa sou grin ap mache lizyè. Bon li pa la kòman fè bwa sou grin fè ap mache lizyè sa. M konnen si tè sa e tè pa mouri kite mouri li pa ka ap mache lizyè a konsa. Ayisyen e konsa yo ye, ou mèt wè yo gon ti zile bagay yo bezwen gen tout bagay yo pou kont yo. Men gade kote lizyè a te ye. Pa gen pwoblèm. M ap degaje m wè sa m ap fè nan tè a la paske fò m plante yon ti bagay ladan l pou m ka rekòlte yon ti bagay. E ye raje sa yo, ye raje sa yo wè la. Fò m netwaye yo. Anben toulèka, m ap degaje m la pou m wè sa m ap fè. La, paske m panse m bon nan travay li anlè a la, m al rive kot ton way la la. Si m bezwen ton way. Bon, m degaje m al lakay la la, paske m pa konn sa m a jwenn. Paske lavi sa w wè la, fò m degaje m nou rive. M degaje m rive. Ye! Bagay la di. Bagay la di. Bagay la di. Bagay la di. Se fò m rive lakay la la wi, pase. Se, oh, apa ou konpè wè. Sa k ap fèt la? Sa k gen la tonton wè? Lontan sa nou pa wè wi. Mezanmi lontan sa nou pa kwaze. Solèy tonbe, solèy tonbe, solèy tonbe. Solèy tonbe. Monchè gade lè m ap gade m wè tout tè yo blanch la ton way, peyi a pa ofri n anyen non. Pase! M lage bouda m atè a la pou n pale ton way, pase n gen lontan n pa rankontre pou n pale. Lontan sa wè, kòman w wè moun anba yo menm? Ah monchè, mizè, mizè, moun yo nan mizè anba, mizè grangou bagay menn. Grangou? Ah, grangou k ap tiye nou. Sa vle di yo pa wè konpayi Bon Gou pou yo ta mande Bon Gou ti travay menm, yo ta bay grangou a yo nan Bon Gou. Bon, ki bò sa, Ton Way, ki bò sa? Monchè, gade konn e moun anndan yo, Ton Way, ki te ka kòmsi jere nou. Sa vle di moun nan chanm nan, nan chanm nan yo. Wi, moun k ap konte milyon yo. Sa vle di kidonk la, bon, se Ozetazini m te tande ki te gen gwo forè, anpil, anpil lyon te lage nan forè sa yo. Kounye yo la, lyon yo Ayiti tou? Sa w di la, lyon yo tonbe an Ayiti, Ton Way. Ah, Ayiti kraze blanch! Bon, sa k regle nan chanm nan menm? Ah, anyen menm, Ton Way, y ap konte milyon, konte milyon dola, bagay sa yo, Ton Way. Nou menm ki deyò a, yo pa wè nou. Jezi, sa vle di nou menm ki nan sal la, yo pa wè nou? Sa w di la, yo ta pèdi tan yo, nou, yo ta wè. Bon, m poze w ti kesyon. M te tande pwoblèm gaz la anvayi Ayiti. Sa vle di, kounye la, yo t ap plenyen pou moun yo pa t gen gaz. Men kounye la, m panse, si moun sa yo pa gen gaz, m panse yo pa ta ka rele dèyè gouvènman, paske m panse, depi moun manje, ou pa gen gaz. Ou konprann? Men kounye la, m tande gen yon pwoblèm gaz anba a, moun yo ap di fò prezidan ta ale. Ah, monchè, Ton Way, monchè, jan m ap tande a, fò prezidan te ka ale vre. Pase, pafwa moun yo pase grangou, gaz plen yo. Ou konprann, gaz plen yo, men nan gouvènman pou yo ta ale, pou yo ta al pale. Men yo di se gaz yo pa gen, sa vle di kounye a se, yo gen de pwoblèm alafwa. De pwoblèm, Ton Way. Sa vle di yo pa gen gaz, yo pa gen gaz. Sa vle di kounye a gaz anpare yo. Gaz pran yo. Mizè grangou. M t ap pale sa lòtrejou nan swit m te fè lòtrejou a. Sa vle di m te di maklouklou a te gonfle nan pòch mwen. Sa vle di kounye a. Men, sa w konn ki rive pase, Ton Way? Sa fè w wè w gen maklouklou a. Twòp grangou nou soufri an Ayiti. M p ap ba w manti non. Twòp grangou. Nou menm Ayisyen nou rezistans vre wi. Nou menm Ayisyen nou rezistans. Pase de jou an jou, nèg yo moute, yo desann, yo moute, yo desann. Pase kou nou ye la, m sonje lontan. Lè nèg sa yo te moute, yo te desann, te gen yon ti lavi miyò. Bagay la te kòm bese. Men kou nou ye la, se yon sèl bagay ki moute k desann, epi l bese wi. Se kilòt sèlman. Kilòt sèlman. Anben, kounye a la, ou konprann, vye do a fasil. Anben, kounye a la, m pa prete non. Ebyen, pa gen pwoblèm non, Ton Way. Sa vle di ou konnen depi la ap moute, ou kòmanse desann. Sa vle di, toutotan ke ou pa gen lay, w ap moute. E sa l ye, Ton. M kontan wè w, Ton Way. Sa ye moun yo pou mwen. Ebyen, pa gen pwoblèm. Dakò, dakò. W a salye madanm pou mwen. Lontan sa, lontan sa. Dakò, Ton Way. Dakò, dakò. Dakò, dakò. Kounye a ou menm, ou pa jwenn anyen pou fè la? Tout jounen w nan telefòn, ou nan telefòn. Se paske w jwenn kouran sa k fè ou la ou nan telefòn. W ap gaspiye konpayi a? M pa konprann ou. Apa depi maten w leve chita w chita w pa fè anyen. Pa pale avè m, m gon bagay m pral fè ki trè serye la. Ki bagay ou pral regle? Chak jou nan telefòn, ou nan telefòn. Gadon nasyon. Kounye a la, sa k pase w la menm? Se konsa m ta bay bouch mwen la. Oh oh. Kounye a, gade yon ti tèt bagay li pran l met sou li. Kisa k sou ou la? M kwè levanjil ou ye. E ou menm? Sa k sou ou la? Non, mwen menm e nan lari a m ye. Ou menm m kwè e levanjil ou ye. Poukisa w met sa? Ou pa gen pou wè lan bagay sa. E kè m ki levanjil la, e pa kò m. Oh oh. M gen afè m pral fè k serye, piga w pale avè m. Hey mezanmi kote m pran la nan Sendomeng? E ou menm ki konnen. Gade w, enben w ap kale mwen? Hey bon. M ap ret la pou m gad sa w ap fè a la. Kounye a la, kote w prale? M ap pati. Ki kote m voye w? Kote m vle, la m prale. Ah. M pa konn wout Sendomeng yo. Hey, bon, mezanmi. Kounye a depi maten timoun yo chita la, ou manje deja? Ou pa t fè manje ba yo? Oh, e mwen menm ki sèvant timoun ou yo la? Gad on radòt. Ou gen pitit ou, w ap fè manje kite pou yo? Ah, e kounye a e konsa w pran Sendomeng pou ou la? Oh, kòman l te ye? Ok. M konn sa m ap fè. M ap depòte w al Ayiti. W ap depòte m? M ap fè imigrasyon pou m voye w Ayiti. On vye w ye pase m, w ap depòte m. Ok. Kisa w fè? E chat ou chita w ap chat depi maten? M pa konprann. Mezanmi yo, tan nan kay la, sa ki nan kay la la, depi maten m soti la, m poko jwenn anyen m pase nan bouch mwen. Depi maten Leila leve la, l pa janm fè anyen. Se sa li ye, bon, se sa li ye. E sè m li ye. Bon, si se te mwen menm menm, sa w ta di. Wè sa l pran met sou li kounya. M pa bon la, m pa bon. Voye m sou koulè, voye m sou koulè. Voye w sou koulè kisa? Voye m sou koulè, ou konn ayisyen m ye. Voye m sou koulè, monchè. Ayisyen m ye, monchè. M pa blan, m pa blan. Ah wi, natirèl, natirèl. Anben, ban mwen l vit, non. Ba ou l vit, sa w gen w prese konsa? Ban mwen l vit, ban mwen l vit. Nan kisa w ap mete l mwen la? Nan sa, sa twò piti. Kòman sa twò piti? Pase sa se bagay pou bay etranje bwè. Pase mwen menm sa yo, mwen menm m pa konn bon bwè lè sa yo. Enben, sa yo twò piti. E manman w ki gate w, al jwenn manman w. Anben, li mèt gate m, li mèt gate m, li mèt gate m. E manman w ki gate w. Pase ou pa ka pran sa. Al jwenn manman w. Ou pa ka pran ti kikit bagay sa, ti kikit bagay sa pou ban m kafe. Enben e manman w ki gate w, ki pa gate w. Pase, moun anpil kann maten an la. E ou menm m t ap tann vin la m ap pati. Kote w prale? M ap pati. Kote w prale? Sa vle di fò m rakonte w kote m prale? Ah men se natirèl se mwen ki gason kay la. Oh oh. Anba la m prale, m pral nan mache a, m pral achte bagay m. Ah ok cheri, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm cheri. Ou konnen nou pa ka fache. Menm si ou ban m kafe a nan twò piti bagay wi m pa ka fache avè w. Ou menm Leila, m ap pati. Lè m vin la pito m pa jwenn ou fè rès travay. Ale al fè wout ou, ale. Tande sa m di w la? Ale. Sa vle di pa gen pwoblèm non. Ale. Pa gen pwoblèm. Mwen m la m di nan kay la, lè w vini avè. Pa mize non cheri. Ebyen ok. Dakò, dakò cheri. Yeah. Dakò, dakò. Si w nèg pa rale kèk nway, ou met nan brenn ou, w ap santi w alèz. Pase bagay yo twò difisil. Ay! Madanm soti la, m pa konn kilè l ap antre la. Vin pale w humm. Tonton Way! Vin pale w. Sa pou fè m? Vin kote m, m rele w, vin kote m. Non, sa w fèk soti la ou kouche sou kabann ou pa ka ap rele m. M di w vin pale w, ou pa tande? M pa tande sa w di m nan pase m di w sa w fèk soti la ou pa ka ap rele m. Vin kote m, mwen rele w. Sa pou fè m? Oh oh. Ou pap vini? Non, m pap vini. Vin pale w. Sa pou fè m? Vin pale w, ou wè si w pa vini? M ap vini, m ap vini, m ap vini. Ou pa bezwen fè sa. Pase m bezwen lavi a. M bezwen lavi a. Sa, men mwen. Kouche la. Poukisa m kouche la? Kouche! Dòmi pa nan je m. Oh oh. E mwen menm ki di w kouche a wi. Dòmi pa nan je m non. Kouche m di w. Mwen di w dòmi pa nan je m. Mwen di w kouche. Ou pa tande sa m di w lan byen? E m ap kouche, m pa gen pwoblèm. E pa kouche w di m kouche? M ap kouche, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Mete yon pye w sou mwen. Kòman pou m met pye m sou ou a? Oh oh, bon m di w. Mezanmi oh, pwoblèm. Esyè! Kote w ye la? Se sa w fè m? Kisa m fè w? Ou kidnape m jodi a? A kisa m kidnape w? Sa vle di sa w la pa la ou kidnape m vre? Ou wè m gen minòt m kidnape w la. Esyè! Ooh, lavi! Esyè, fòk Liline ta vini pou l ta wè w nan ki eta w ye. Nan ki eta m ye? Gad kisa w fè m jodi a. Kisa m fè? Dat mwen poko menm soti la. Oh! Sa m wè la? Kisa w wè? Sa w wè? Kisa w wè cheri? Se pa anyen. Se pa anyen non cheri. Se pa anyen, se pa anyen. Sa k pase? Se pa anyen. Se pa anyen, se pa anyen. Kisa w gen? M pè li wi. Se, men bagay la, men bagay la. Kisa w t ap fè la? E pa mwen menm. E pa ou menm kisa? Li pran kouto a, li fè m konsa. Ban m chita pou m ka tande. Li pran kouto a, li fè m konsa. Lè l fè w konsa, kisa sa vle di? Anben, li konnen m pa konnen. Pale m non. Avè w m ap pale wi. Kisa m pral di w? Sa mwen a fè avè w? M achte nan men w? Ou pa achte nan men m. M voye w Ayiti, m voye w depi lè w vin la, ou pa fè anyen, ou pa fè lou, ou pa fè lejè. Kay la m pa prèt mouri ladan. Kisa m wè la? M pa prèt mouri ladan. Ya, n ap kite kay la. M pa prèt mouri ladan. Ale, ale, m pa egrèt. Enben, dakò, m kite sa, m kite sa, m kite sa. Kite sa. M panse w fin ri, pa vre? E la, gen yon egzanp. Pa bliye nou menm Top Teyat, nou la pou n fè w ri e nou la tou pou n pote egzanp. Wè kijan pwòp sè ti dam nan kraze relasyon n? Wè kijan fwaye ti dam nan kraze? Ou menm k ap gad videyo sa, tou aprann sa kòm egzanp. Pa janm fè zanmi konfyans. Pa janm fè fanmi konfyans ak mari w ou ak madanm ou pou w pa pèdi relasyon w. Si w renmen videyo sa, pa bliye like li, kòmante l, pataje l e abòne w ak chanèl la pou w pa pèdi pwochen videyo yo. Abòne chanèl pou w kapab antre nan fanmi an. E ou menm ki gentan fè sa deja, mèsi anpil. Kounye a la, envite de twa zanmi w antre nan fanmi an tou e ou p ap pèdi sa. Si w bliye non m, rele m Smart, yon lòt jenerasyon. Let's go!